Yeah, welcome. So, pa bliye ke jodi a se Info Lang ki antre lakay ou. Nou vini avèk kèk aktyalite espòtiv pou ou menm ki ap gade videyo sa a. Pa bliye ke Koup di Mond lan, li ap fèt nan peyi Qatar, kote ke Qatar li pran yon ansanm de desizyon pou tout moun ki ap gen pou vin patisipe nan evenman sa a. Youn nan pi gwo evenman ki ap fè aktyalite, se te pou konstriksyon stad yo. Yo di ke gen anpil moun ki mouri pou stad sa yo wè Koup di Mond lan pral fèt la. Bon, sa li pa twò pale, gen anpil medya ki pa pataje li, men gen anpil moun ki di gen anpil medya tou ki al fè dè repòtaj ki montre ke pou stad sa yo te konstwi nan 1 an, nan 2 zan, te gen anpil, anpil, anpil travay ki te fèt, men te gen anpil moun ki te mouri pou te kapab prepare sa. Epi lòt bagay ki ap fè aktyalite nan moman an, se ou konnen ke yo pase lòd, yo di ke depi yon, ban m di l konsa, depi yon jwè ou pa marye, ou pap ka fè bagay nan Koup di Mond lan, oubyen pou n di l konsa, ou pap ka fè sèks nan Koup di Mond lan. Gen moun ki rele anmwey, se sa ki otorite Qatar. Ou konnen peyi sa se peyi mizilman, yo gen yon ansanm de prensip ke yo genyen, ke te, bon, m pa ka di to be or not to be non, se yo menm ki pran, se yo menm ki pran. Epi lòt sa soti ankò, se pa sèlman jwè yo tou non, se tout fanatik ki ap vini nan peyi Qatar, tout moun nan mond lan ki konte antre nan peyi Qatar, rasire w ke ou genyen papye maryaj ou ki di demwazèl sa oubyen madam sa ki avè w la, li se madanm ou. Men si ou rive avèk yon demwazèl nan otèl, depi ou pa ka pwouve ke l se madanm ou, l ap difisil pou w gen aksè avèk jan de lye sa yo. E yo menm di si yon moun yo ta kwaze yon moun ki pa marye, bagay la difisil wi, yo ta kwaze yon moun ki pa marye nan yon chanm, yo ta kwaze w, polis ap pran w, m kwè li gen anviwon de 1 an prizon konsa. Bon, m pa aple m. Bon, yo di w ap pran prizon nan peyi Qatar. Aktyèlman la, laprès mobilize, moun, sipòtè yo kòmanse ap plenyen, yo di yo pa ka konprann, Koup di Mond ap fèt dèzane, sa pa janm rive, e Koup di Mond nan fèt nan pi gwo peyi pase sa, peyi ki pi sivilize. Men dirijan Qatar yo di wi, Koup di Mond nan fèt nan pi gwo peyi, nan peyi sivilize, men nou menm nan peyi Qatar, sa se prensip nou pa rapò avèk relijyon nou, pa rapò avèk koutim nou, e ou dwe respekte l. Gen anpil moun ki di sa p ap kenbe, FIFA pral bay opinyon l, gen moun ki di Koup di Mond lan ka kanpe poutèt sa, men gen anpil moun ki di non, Koup di Mond lan pa ka kanpe pou sa paske chak peyi gen koutim yo, chak peyi gen mòd de vi yo, menm si se vre se lemond ki ap antre nan peyi Qatar pou vin sipòte Koup di Mond lan, kanmenm yo pa ka fè sa. Ou menm ki ap gade videyo sa ki te konte ale Qatar, m ap di w, si ou genyen vizyon pou ta al nan Koup di Mond lan, rasire w ke moun sa k ap kanpe bò kote w, bèl demwazèl, bèl madanm sa, li se madanm ou. E si li se mennaj ou, m garanti w, w ap dòmi nan otèl, l ap dòmi nan otèl pou kont li. Ou p ap gen aksè pou jwenn avèk moun sa. Ou ka toujou avè l nan lari, men lè w pral dòmi an, paske menm jwè yo tou kòmanse gen gwo pwoblèm. Jwè yo di yo pa ka konprann. Kòman fè men gen nèg ki gen ti mennaj yo, gen nèg ki fiyanse, gen nèg ki marye, nèg ki marye yo la yo menm, nèg sa yo clean. Yo, nèg sa yo clean, nèg sa pa gen pwoblèm pyès. Men, anpil moun di, fòk FIFA di yon mo pou sa k ap pase a, paske tansyon an kòmanse leve. Se te enfòmasyon ke nou pote pou ou, e pa bliye ke nou gen yon ribrik espesyal nou pral fè sou Koup di Mond lan, kote ke nou pral ba w tout detay konsènan Koup di Mond lan. Mwen menm, gen anpil lòt nèg ki ap ba w detay konsènan Koup di Mond lan, e m panse ke w ap apresye sa. Se te Enfo Lang ki antre lakay ou. Pa bliye misyon nou se pou nou ba w tout enfòmasyon k ap pase, epi ede w pale anglè. Deja, mèsi, abòne, like, pataje pou plis moun kapab wè videyo sa. Ann repete avè m, Info Lang, Information Languages. Languages.